w gen pwoblèm, latristès ap dechire w, ou santi w pèdi espwa. Souye je w frè mwen, depi w gen lavi ou gen espwa. Bonswa, bonswa madam. Kòman w ye menm? Mezanmi, m pran nouvèl de li, m pa bon menm, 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 menm. Monchè, m pran nouvèl yo ki konsa, se David ki jwenn avèk sekirite a, epi menm kote al pale avèk sekirite a, sekirite a di l tout pwoblèm la se. Monchè, lè m tande pwoblèm sa yo, madanm, mwen sezi bagay sa yo. Men kòman w santi w menm? M pa bon tou madanm, m pa santi m bon menm. Mwen malad. Wi. Bon, e pa e bloke w bloke sa k pran w monchè? Se sa ki gen bagay k ap fè w mal oubyen? M pa konn, m pa gen anyen k ap fè m mal non, m santi m Monchè, sa se verite bon, kòm eta bò ou ale, eta bò rizyè a, men m pa konn si yo ba w medikaman, si w kontinye pran medikaman yo, kòman w santi w? Wi. Antouka, mwen ta renmen ankouraje moun anpil. Yon sèl k ap tann nou, se chache Jezi, met Jezi nan lavi nou paske tan yo vrèman difisil. Lè w gade wè mwen gade nou ta legliz, gen lòt la k ap vini al legliz la pou kò yo plis konplike. Sa vrè. M pa konn si se sa k ap oubyen sa k pase men pandan m wè nou vin nan legliz la, pandan la yo vin plis konplike. E tantan lè m ap pale avè l avan yè Gaby a di mwen li pran ka Daline nan avèk pastè oh oh Daline pa menm ak ou menm Daline mete w deyò tankou chen Daline pouse do w deyò Daline di w sòti sòti pou mwen ankò m di bon bon se bagay sa yo ye m di bon si w te dakò avèk Daline bon m pa konnen jodi a la si l ap posib pou m ka wè Daline m pa konnen. M pral gade mwen si m ka wè men fò w chache pastè a pou fè pastè a priye avè w paske Daline la se yon moun ki frajil anpil nou konnen depi nou gen lapriyè o non de Jezi anyen pap rive nou fò nou priye anpil paske nou satan satan kap jije tout bagay sa yo pase men fò nou priye anpil. Monchè m pa ka konprann menm non. Tan tan m wè se sou kou moun kanpe, se sou pa kanpe mezanmi. Bon, m pa pote m pa tèlman resi non, se rive m te rive wè w paske lè m pran nouvèl la epi m te mande pou ou, yo di mwen jodi a la yo te gentan bò isi a. Wi, sekirite a yo fè konnen se pa t sekirite a bagay la pa t ap pase byen, wi se sekirite a ki te gen anpil pase. E yo pa gen pou yo rive lopital yo pa konn moun. Mezanmi, sa se pwoblèm. Bagay yo konplike. Ebyen, ret avèk Jezi. Nou priye Bondye, Bondye konn tout bagay, Bondye ap fè tout bagay pou nou. Ebyen, m pa rete non. Ou konnen jan bagay yo ye, fòk nou t ale kay Daline nan pou nou te pale, bon, ou konnen nou pap gen tan. Wi, se sa. Bon, men pastè, mwen jwenn pastè. Nanm mwen te toujou dan. Bondye beni w. Bondye beni w pastè, kòman w ye pastè? Mwen trè byen avèk Jezi, ou menm kòman w ye? Ou konnen pastè, nou la n ap lite gras Bondye. N ap lite avèk Jezi. Nou byen kontan dèske w ap lite avèk Jezi. Egzakteman. Se enpòtan paske lè yon moun konnen Jezi egziste, se yon bèl bagay li ye nan lavi w. Egzakteman pastè. Kòman madanm nan ye pastè? Avèk Jezi madanm nan la. Bon epa m pa janm wè madanm nan menm pastè. Monchè madanm nan vin gon ti jan timid, madanm nan te mouri. Li te vin fè zafè avèk yon lòt fi, lòt fi a gen yon ti jan timid, li pa vle mache ansanm Li pa vle mache avè w. Li pa vle mache avè m. Konprann? Pastè, ou pa ka fè afè a yon lòt fi. Ou ka di m w ap marye a yon lòt fi, men ou pa fè. Nou marye. Ah, nou marye? Nou marye. Ah bon, pastè. Kounye a w fè bon travay. Nou marye. Paske m wè lòt, yon pastè pa ka viv nan peche. M wè lòt jou lè w te mennen nou legliz la, e kote w ap konstwi kounye a, men m pa t wè dam lan. Se klè. M di, bon, kòman pastè fè fè aksyon sa? Bon, gad gwosè yon travay m wè pastè ap fè. Epi m wè li, gras Bondye, pastè ap fè yon gwo travay. Si pa t gen benediksyon, travay sa wè kote nou te mennen w nan teren an, travay sa pa t ap avanse konsa. Men pastè, ou kwè se pa pandan madanm lan mouri, kòb ou ranmase lan kòb yo ba w pou antere madanm nan, ou achte gwosè teren sa, pastè? Non, pa gen sa ditou. Ah, pa gen sa? Sa se travay Bondye. Menm si se te lajan yo te ban m nan pou m te fè antèman madanm nan, etanke fidèl, men m pran l tou. M fè travay Bondye a avanse avèk li. M tande, pastè. Konprann? Monchè pastè, m te byen bezwen w. Wi, sèvitè. Paske pastè, e jan w wè m te di w jou pase yo, bouk la toujou gen pwoblèm. Toujou gen pwoblèm. Kisa ki gen menm nan bouk la? Men ou konnen pwoblèm ki gen nan bouk la, se de medam yo k ap bay pwoblèm nan bouk la. Jiska no jou y ap bay pwoblèm. Jiska no jou, pastè. Gen dimanch pase. Yo te pote m plent, chanm Darline te pote m plent pou Darline. Nou te al regle pwoblèm nou. Egzakteman. David, Te vin aprann konnen Chandaline, Darline te bat Chandaline. Egzakteman. M t ap pale sa avèk David, David di m li t al kay Darline ansanm avèk ou, o Darline ata pouse l pouse do nou, li mete n deyò. Men genlè yon satan k ap fè sa, pastè. Pandan ke Mwen pa panse yon moun nòmal te ka fè yon travay konsa. Darline fè sa, nou padone l paske l pa konn sa l ap fè a. Egzakteman, pastè. Paske lè w ap anseye moun nan levanjil, ou menm etanke yon bèje, etanke pastè, ou dwe asèpte tout sa k rive kòmsi l te dous. Egzakteman, pastè. Konprann? Paske si l te gen konesans, li pa t ap pouse do pastè a avèk deyò. Paske Labib di, lè yon sèvitè Bondye ale kay yon moun, lèfètke yo pa resevwa, ou dwe souke pousyè pye pantalon, pousyè pye pantalon pral sèvi yon malediksyon pou moun sa a. Men nou pa ta rive fè sa paske nou te padone l, paske li pa konn sa l t ap fè. Egzakteman, pastè. Ebyen, pastè, nou p ap tèlman rete non, men fò m di w reyalite a. E m t al wè Chandaline, men li pa twò bon. M byen kontan. Li di m li santi li la yon fyèl frèt, men lakay li wi. Li lakay li. Kounye a m te di li bon, fòk li jwenn avèk, fò li jwenn ak pastè, pou pastè ta priye pou li. M te di l m ap voye pastè, depi m wè pastè, m te di kanmenm m ap wè ak pastè, paske m konn kot pastè ap konstwi legliz la, si m pa ta wè pastè lakay li a, m pral nan legliz la, oubyen kote l ap konstwi a, e m ap jwenn avèk pastè kanmenm jodi a. Monchè, m swete ke w fè yon bèl travay. M te di l m ap voye pastè ba li, pou pastè ka priye ansanm avè l. Ok, pa gen pwoblèm, m ap fè sa paske w fè yon bèl travay, paske se plan travay la sa. Egzakteman. E m pral wè Chandaline pou m kapab priye avèk li, pou Bondye kapab fè l jwenn geri. Egzakteman, pastè, egzakteman. Nou konnen apre Bondye se doktè. Men doktè a gentan fè travay pa li a. Egzakteman. Mwen menm etanke bèje, etanke pastè ki responsab legliz la, m pral fè yon priyè pou sè Chandaline. Anben pastè, nou pap tèlman rete. Gade pou wè si w te ka jwenn avèk Chandaline, e pou w te ka fè yon priyè ansanm avè li. Epi bay pawòl Bondye a pou wè si l te ka aksepte pawòl la, pastè. M kontan wè w, pastè. Anben dakò, nou fè bon travay. Salye demwazèl la pou mwen, pastè, paske yo di m se yon bèl ti demwazèl ou gen nan men w. Bèl ti bagay. Bèl ti bagay. Bon ti demwazèl ou gen nan men w, pastè. Wi, pastè, bon travay, pastè. Bon travay. Anben pa gen pwoblèm, pastè. Anben ok, pastè. Pase la wi, fòk mwen la. M pa moun pèsòn m pap pase la. Sa nan mwen la pa gon chalè anndan sa se tèlman di. Oh Jezi oh. M va kanpe deyò la pou yon ti lè. E chalè vini touye m. Darline. Oh kòman w ye cheri sa ka fèt? Trè byen gras a Dye. Mwen anfòm e nou menm? Nou byen gras a Dye. E si fwa a? Li byen. E apre m pa tande w menm non. Wi depi lè ou te mete nou deyò lakay la. Sa m te fè Darline? Sa pa fè fè sa. Lè nou vin la, ou mete m deyò. Non Darline m pa mete w deyò non pastè a frekan. Pastè a se yon moun ki frekan li ye mwen menm m pa renmen moun antre nan vi prive m konsa. E sa fè mwen met pastè a deyò tankou chen pastè a se yon frekan li ye. Pastè a kanpe li mwen a ou genlè m gen lòt moun li. Ou konprann? E sa fè m ta pase sou jan travay pastè a. Pastè a se yon frekan li ye, se yon sou moun li ye. Ah ok. Apre sa kòman moun yo ye? Yo trè byen gras a Dye. E Sifra? Li byen gras a Dye, ou konnen. Li lakay li. Ah, di la wè fanmi an? Non. Wi, te wè l. Wi, te wè l. Wi, te wè l. Wi. E li bon? Hein? Li bon? Wi, li bon, li anndan kay li. Manti. Sèl tèt li t ap fè mal. M panse l mouri, wi. Ah, tifi sa leve. E kounya m pral atake David. Kounya m pral pase zantray. Ay, ay, ay. Kounya m pral konn, m pa konn moun. Pase Ayisyen, depi wè gon moun, yo bezwen konn nan moun. Depi moun nan konn ba w lajan, yo tou pot yo konn. M ap, sou zantray li m ap pase chè. Ay, m pa pote la non, m pral antre la kounya, pitit. Ok. Anben ok, salye moun yo tande. Ok. Dakò. M pa m vire la pito, paske m gon moun k ap tann mwen. Diven chè dema, vè piman kouraje, fifi rèji sanfwa, chak jou a chak è. Oh, j'ai besoin de toi. Seigneur notre Dieu, Pè Papa ki nan syèl la, nou di w mèsi lefèt ke chanm Dani te pran devan yon aksidan, pastè Dani ki te ba li yon kalòt li te tonbe. Men nou di w mèsi Seyè lefèt ke li te lopital, te gen frè OC kòm sekirite ki te la, ki te konn gen anbilans touswit ki te transfere l lopital. Doktè te pran swen li, nou di yo mèsi lefèt ke doktè te pran swen l, kounye a yo voye l lakay li. Nou di w mèsi Jewova. Lefèt ke kounye a nou priye pou li, pou l jwenn gerizon, nou vin wè li Seyè Jezi, nou di w mèsi paske w gran nan lavi nou. Kote w di nan pawòl ou, frape, ap ouvri pou nou, mande, n ap jwenn Seyè. E nou kwè sè chanm David mande, l ap jwenn, l ap jwenn gerizon lefèt ke li aksepte pou nou priye pou li. Mèsi Seyè Jezi, nou di w mèsi. Sè Chandaline, Bondye beni w. Amen pasteur. Nou di Bondye mèsi lefèt ke Bondye fè w te lopital, ou te pran nouvèl ke se frè m esplike ke w te lopital, ke yo ba w etè a pou vin lakay ou. Nou di Bondye mèsi, nou fè tout efò posib pou vin priye avèk ou pou mwen kòman w santi sante w. Ok, m santi m alèz kounya. Ou santi w alèz avèk Jezi. Ebyen nou di Bondye mèsi, leve men w anlè, lefèt ke w santi w alèz, nou di Bondye mèsi tande. Mèsi Jezi, mèsi Jezi. Ebyen n swete ke lefèt ke w santi w alèz, nou pap kite w chita la non, n ap leve w kote w a, kote w chita a, pou leve pou Bondye fè w jwenn benediksyon. Ou te leve nou sèl. Ke Bondye beni w. Bondye beni w e nou swete w bon travay an Jezi Kris. Pa dekouraje. E nou ta swete nou tou, menm si Darline te ba w kou, pou nou pa nan diskisyon paske nou se kretyen. Paske pa kenbe l nan kè, pafwa sa gen pou rive detanzantan. Lefèt ke ou konnen, ann pase trè sou sa pou nou veye sa. Bondye ap fè rès la tande. Mechan Darline, se yon plezi pou Bondye fè beni w rete anba gras Bondye tande. Bondye beni nou. Dakò. Kounye a la pastè fin priye avè m, m geri kounye a. O non de Jezi. Darline a kanpe, m pa nan kouri anba dlo ankò. Kounye a Darline a mouri.